Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo k toujou like, pataje, kòmante. Byenveni ak tout nouvo abòne k sou chanèl Francita Dede. Nou wè gen yon bagay k ap pibliye sou entènèt lan kote dam ki te resevwa Widiana ak tout mari l, ke Widiana te di nou se makomè l lan, dam nan ap avili Widiana. Bon, selon nou panse se dam nan. Men, nou pa ko gon vrèman yon prèv ki moutre yon videyo vizaj dam nan, menm dam sa nou te wè nan foto yo, ki pwouve se li menm. De tout fason, m ta swete se jis yon bòz, paske moun nan ka toujou deside fè bòz li avèk moun li, oubyen tou, m ta swete se yon mal antandi, paske Widiana renmen rete kòtouni, donk nan sans met ti bout rad, petèt yon jalouzi ka pran dam nan, e paske Widiana fèk rive Sendomeng, nou wè ki elan l kòmanse fè. Bon, twòp pale anpil, m pral kite nou tande. Fame Studio. It's magic, baby. Pil. Ou wè, Wildjin, li pa t konn nan sòti, kòm e sou non sa nou konnen l. Li pa t konn nan sòti. Ou wè pou l sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li baz. Bagay la tèlman fè mal. Epi manman l gon jan manman l te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran l nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein? Pou la, kounya yo vin, mari m vin mete m nan kondisyon ap lage m a 2 timoun ap dòmi nan kay. Chanje avèk mwen. Hein? Pou parèt nan fwaye pou kraze l konsa. Pandan m te yon moun ke m te yon aktris ke m te tèlman renmen, se mwen ki chèche kontak fi a, m di ban m kontak li, m fè fi a vini Sendomeng. M di l w ap desann lakay mwen, m ba l desann kabann mwen, m ba l chanm mwen, menm m ba l marenn pitit mwen, Bondye fè potko batize l. Hein, tout moun rezo sosyo ap gade makomè, n ap fè pil foto, pil sesi, pil sela, mete, n ap vire, n ap enjoy mwen menm ou menm mari m, jounen jodi a pou pran mari m, pou menm nan kay la pou mari m pa ka rete. Hein? Menm nan kay la pou mari m pa ka dòmi. Fè pran nèg la fè konbyen jou avè l deyò, dòmi deyò. Ou konprann sa m di w la? Bagay la fè m mal anpil. Tout moun ap di m fè live. E vrèman vre, dènyèman la, m ta pral fè yon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avè m, yo di m non pa fè l, m pa fè l. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou. Lè m ap tande konsèy, m pa vle pibliye l sou rezo sosyo. Ou pa konprann sa m di w la ma chérie. Men depi se moun mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap di m lage, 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 lage. E sa k fè gen voice m pa, m gen bagay m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye, pou moun pa di se mwen ki pibliye, paske si m t ap pibliye, se mwen ki t ap pibliye sou chanèl mwen. Ou pa konprann ma chérie. E sa k fè w wè mwen ba l, m ba l vag. Mwen kite l ale avèk Junior. M te gentan bote tout afè m, mwen kite kay la. Se tounen m tounen la paske m ap mal viv kote m te ye a, kounye a m vini la pou m ka rekòp may mwen, pou m ka al anfème yon apatman pou m rete. Ou pa konprann? Egal Widiana lage m a 2 pitit nan men m, 2 bebe, youn gen 7 mwa, youn gen 1 an edmi. Pandan mwen menm ki fè w konn mari m, ou pa t konn mari m, ou chwazi bay mari m manadjè w, epi pou ka koupe avè l pou retire mari m anba men m. Trè byento, men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije al legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounye a m di Niki konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Pa gen ki, oh, epi li gen pou l vini wi, bagay li gen pou l vini Sendomeng wi. E m di e vre, m di epi kòm mwen la nou desann nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sè m. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, lè l antre nou pa tounen, e la nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann, e nou wè m li valè chanm mwen la, la ki vid, ki tou gen kabann bagay san pwoblèm. Bagay epi Niki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sòt ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m men la, men mardi nan mardi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li vin di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke l gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm ni, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, Mwen avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an. Epi nou monte ansanm avèk, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap konn kòman m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pantan, epi m pa jwenn misye kote m nan ye, kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M di, sa w sot fè anndan chanm kot Widiana? Lè m antre m jwenn manzè chita ak kilòt. O! M di sa Junior sot fè anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm. Li di, o, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. M te gen pil fanmi m ki sot Ayiti, tout te desann la, m tèlman sezi. M pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m toupe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, o mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou p ap vini, m di non, m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m men sa pou m fè. Hein, epi kounya, men misye ap pwopoze manzè sa. Sa vle yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan, epi pou yo ka lib nan kay la pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt, yo wè yo pè pou m pa kenbe yo, kounya yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l, manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekri l epi se yon e trafike l trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bwote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase k fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen 2 timoun avèk mwen, e pa menm 2, 2 bebe avèk yon lòt timoun, yo gen 3 pitit timoun nan men m nan lari. Epi mèt kay la di y ap remè, y ap fè yo bay kay la paske kay la vin gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m bwote m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Nou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Jis fanmi m reponn pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Nou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniex. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou sou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, li di mari m nan li konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. Mwen rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun y ap, timoun yo la ap mare m ap pran, rele moto kouri fè al avèk li, l al fè ladesant yon lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li wi. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m 2 pye l anlè. M di, a, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont vre, ou je w chèch anpil si w ka mete zago la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa ou pa t sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kenbe boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye Jessica se tèktèk li ye. Men se pa li k lage l non, e pa li k bay nouvèl la, se yon moun li k bay nouvèl la. Men Jessica ti tèktèk pa janm vle, li te kòmanse fè yon live, yo pa t vle l fè live la. Se yon moun l ap esplike sa, epi moun nan lage sa nan men medya, epi medya lage l. Fòk nou mete, fòk nou retire m ladan l nèt. Paske fanmi manzè, manzè ka fè mal, fè maji pou li. Mwen menm mwen pè bagay sa yo pitit. Manman m mouri, papa m mouri, m pa gen pèsòn, mwen ak timoun mwen yo sèlman. Avèk tout fanmi m ki laba. Si nenpòt sa m genyen la pitit, m deja mouri, m pa gen pèsòn moun kanpe ansanm avèk mwen. Manman m se 1 an wi li gen la depi l mouri sèm. Manman m gen 1 an depi l mouri. Papa m gen 2 zan depi l mouri. Mwen poukont mwen. Menm lè se fanmi ki di y ap ede w, men fanmi an p ap janm fin ede w vrèman paske.